M ap gade Trap Alman k pa menm konn anyen. Nèg la m pa menm kwè l konn non bandi yo. M pa menm kwè Trap Alman konnen ki kote bandi sa yo fè baz. Trap Alman m ap pale de li an la, m pa menm kwè misye abòne avè m e m pa kwè m abòne avè l. Menm jan tou pou lòt ti demwazèl la ki Sendomeng lan, podyab ti pitit la Sendomeng lan kouri pou imigrasyon epi w akize l de blanchiman dajan. Ou kwè w konn sa w, ou kwè ou gen pitit tou, ou gen fanmi tou, ou gen yon pakèt moun ki konnen w, lè w fè sa se mechanste. E rapò sa a Theriel, se pa l'ONU ki fè l, se ou t fè l. E pa l'ONU ki di l, se ou t di l. Yo jis pran l, yo plake l. Yo jis pran l, yo mete l. Se nou ki di ti mesye dam yo nan blanchiman, l'ONU fè yon rapò egzakteman sa nou di an e li l di. Rayi m, fè dosye sou do m, pale m mal, do m laj, pa son laye. Dayè m gentan fèt timoun Site Solèy. Mwen fèt ak tout move non pote. Mwen fèt ak tout tatou move non. Yo te ka rele m vòlè, yo pa gen chans. Yo te ka rele m kidnapè, yo pa gen chans. Yo rele m kadejakè, mwen la toujou. Yo rele m masisi, mwen la toujou. Men pou verite m, zam mwen lan djòl mwen. M ap di w ke rapò l'ONU an. Bat bravo, kontan, di w te di l, yo pa t kwè. Pa gen okenn rapò l'ONU serye ki fèt sou dosye a. Se nou menm menm ki fè l. Nou fristre paske moun y ap fè kòb, nou fristre paske yo gen odyans, nou fristre paske y ap mennen. Paske ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Jodi a teknoloji an se yon pòt ki ouvri, yon fenèt ki louvri pou tout moun. Tout moun gen dwa itilize l pou yo fè bè yo nan fason yo kapab. Genyen ki pran l nan pale moun mal, genyen ki pran l nan fè game TikTok, men nan kisa sa deranje yon moun? Kontinye bay enfòmasyon ki gen rapò a sa w vle fè. Enfòmasyon an gon kesyon de tretman. Lè w ap bay enfòmasyon, fò w ka fè tretman enfòmasyon. W ap pale de TikTok, ou pa konn TikTok. Poukisa w pa envite yon pwofesyonèl, pa egzanp lè w pran yon moun tankou, lè w pran yon moun tankou, Kòman l rele ankò, m konnen ki metrize kesyon rezo sosyo byen, nou ka ban m non l wi, yon moun ann Ayiti ki metrize rezo sosyo byen, kèt, jounalis lan wi, non l echape m, ki metrize, Carel Pedre. Ou ta rele yon ekspè, Carel Lin, ou ta rele yon ekspè ki konn rezo sosyo, k ap di w, men kòman blanchiman ka fèt. Paske si Loni ta fè yon bon rapò, m si se pa sou ti mesye sa yo l t ap fè l. Loni t ap fè yon rapò sou dosye Petro Caribe, nèg yo fin manje kòb la, gagote kòb la, tout nèg bèl, tout nèg ap byen pase, tout moun rich, tout moun gen kay, pitit yo nan gwo inivèsite. M panse si Loni t ap fè yon rapò, si m ta Loni, m pa t ap pran tan m, san m pou m fè yon rapò sou Paola, k ap goumen Sendomeng, k ap kouri, k oblije toujou gen yon tenis nan pye l, k ap kouri pou imigrasyon. Si m ta Loni, m pa t ap pran tan pou m fè yon rapò sou Trap Alman. On jèn ti gason t vin la k ap fè ti kontni l, k ap pran plezi l, ki nan jenès li, k ap eseye sove lavi l, e m sur ke ni manman l, kèk fanmi, ti fanmi, sou kont li pou l peye lekòl. M pa t ap fè l sou Mendel. Mendel, e sa l ap fè a l ap fè, kòm dabitid, fè bri sou rezo a, li pran fòm sosyete a, yo menm rele l aplikasyon. Gon seri de moun nou site se mechanste. Poukisa n ap eseye fè sa a? W ap chèche, ou bezwen kontni, kreye bon kontni. Mwen, mwen kontan.